Serye, moun sa yo, m gen enpresyon pa janm peye kouran non. Moun sa yo pa janm peye. Frape. Kote, gad kote yo anlè. Gade, gade. Wi. Bonswa madam, se EDH. EDH, k ap kraze baryè a konsa? Wi madam. Bonswa mesye. Bonswa, bonswa madam, bonswa. Wi, nou sot nan meri a, nou vin avèk yon bòdwo pou ou, pou ka al peye EDH demen si Dye vle. Se pou ekonomik peyi an n ap travay nou menm, se pou plis elektrisite. Pou fè nwa n ap travay oubyen? M pa konprann. Eksplike m byen. Madam, se pa sa. Non, moun sa pa ka vin la konsa. M tande y ap pot bòdwo pou m peye kouran. M gen 3 mwa la m pa ka jwenn kouran. Kisa? Non, m pa ka konprann bagay sa. M pa ka konprann moun sa yo vòlè yo ye. Yo vin touche? Wi. Tann mwen, m pral peye. M pa ka konprann, m pa ka konprann bagay sa. Ebyen madam, pran, pran, pran. Non, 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 madam, pran. Semi. Yo kapwal, ou wè lè m te di w kite m ret nan komès balèn nan frè. E sa m wè, m genlè pral retounen vann balèn ankò. Paske jan m wè a la moun yo manke met fènwa nan lavi nou. Mesye, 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 men nèg yo, men nèg yo, men nèg yo!